Reyini, reyini, reyini. An granmoun, Ralph Doucet. Pa gen djòlè non, tout sa m tande yo se verite nan tout ti kwen yo m tande y ap pale mal de mwen. Popilasyon yo reyini gwo kout souri ap pran plezi. Lè m moute live gen k fremi s on nostalji m pa konn pouki. Jou depaman pa egal, m ret vijilan e m fatal. Mete plis may sou chèn mwen, chen mòdan trèt pa mòde m. Ki bout mwen? Sèl nèg anlè a konn tout wout mwen. Pami save yo m pran plas. Tout egri yo se tèt glas. An granmoun, an granmoun, an granmoun. Reyini, reyini, reyini. An granmoun, Ralph Doucet. Gen pou wè moun yo branche. Konnen Ravius nan kay la. Gen pou wè moun yo branche. Konnen Ravius nan kay la. Reyini, reyini, reyini. An granmoun, Ralph Doucet. M plis motive pou m ede m, m pa kwè nan kraze. Olye w kopye m pou monte w pito degrade m pou fè bòz pou sa monte. Ou pa Ralph Dous, ou pap janm ka limite m. Olye w kritike m poukisa ou pa imite m. An granmoun, an granmoun, an granmoun, timoun an granmoun, an granmoun, timoun an granmoun. Reyini, reyini, reyini. An granmoun, Ralph Doucet. Gen pou wè moun yo branche. Konnen Ravius nan kay la. Gen pou wè moun yo branche. Konnen Ravius nan kay la. Reyini, reyini, reyini. An granmoun, Ralph Doucet. Se nan rap dous, jèn fi w pral pran konsèy. Se nan rap dous, jèn gason w pral pran konsèy. Se nan rap dous, jèn fi w pral pran konsèy. Se nan rap dous, jèn gason w pral pran konsèy. Ti medam yo, ti mesye yo, moun Ayiti yo, Pòtoprens yo, Sendomeng yo, moun Kanada yo, Etazini yo, moun an Frans yo, elèv lekòl yo. Si w bezwen retire strès, fòk ou reyini. Si w bezwen konn sa k ap fèt, fòk ou reyini. Baby, gason, baby. Rele fanmi, rele zanmi, vin tande zen an. Rele kouzen, rele kouzin, vin tande zen an. Nou lage, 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 nou lage. Ti medam yo, ti mesye yo, moun Ayiti yo, Pòtoprens yo, Sendomeng yo, moun Kanada yo, Etazini yo, moun an Frans yo, elèv lekòl yo, ti medam yo, ti mesye yo, moun Ayiti yo, Pòtoprens yo, Sendomeng yo, moun Kanada yo, Etazini yo, moun an Frans yo. Se nan rap dous manman w ap koute zen. Se nan rap dous papa w ap koute zen. Se nan rap dous manman w ap koute zen. Se nan rap dous papa w ap koute zen. Reyini, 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 reyini. Ralph Douce Poète nan kay la. An granmoun. Se nan rap dous, jèn fi w pral pran konsèy. Se nan rap. papa w ap koute zen. Se nan rap dous manman w ap koute zen. Se nan rap dous papa w ap koute zen. Reyini, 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 reyini. Fanmi rele zanmi vin tande zen. Rele kouzen, rele kouzin vin tande zen. Nou lage, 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 reyini. Ti medam yo, ti mesye yo, moun Ayiti yo, Pòtoprens yo, moun Sendomeng yo, moun Kanada yo, Etazini yo, moun an Frans yo, elèv lekòl yo, ti medam yo, ti mesye yo, moun Ayiti yo, Pòtoprens yo, moun Sendomeng yo, moun Kanada yo, Etazini yo, moun an Frans yo. Se nan rap dous manman papa w ap koute zen. Manman w ap koute zen. Se nan rap dous papa w ap koute zen. Reyini, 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 reyini. Ok. Wouyy, tèt chaje. Reyini, reyini, Ralph Douce prèt nan kay la, an granmoun. Mezanmi eskize m wi la paske gon bagay m pa ka konprann. Ayisyen an malfektè tout jan. Ou konprann? Ayisyen an malfektè tout jan, kote kisa tap fèt la la yo pa vle verite a sòti. Ou konprann y ap fè m swe nan yon miksè. Kounye a la m ap peze, m ap pede peze bouton pou m wè pou son sòti. Pawòl mwen pa ka sòti. M ap mande kisa ki gen mezanmi. Ayisyen bon malfektè, m pap ba nou manti. Ayisyen bon malfektè mezanmi, anvan m kòmanse la fò m fè yon ti resèt, yon ti sekrè, ou konprann? Fò m fè kwa Bondye a sou yo, fò gade, fò gon ti priyè ki fèt nan cho sa. Paske m pa ka konprann. Afè m konn mache byen pwòp epi se kounye an la zen pete, miksè pa ka mache, ou konprann, m ap pede pale, m pa ka tande vwa mwen, moun yo di yo pa ka tande. Ayisyen malfektè tout jan, èske w konprann? Ou konprann? Gon jan pou nou ye. Nou oblije pale avèk Letènèl, ou konprann? Bon, nou chase tout demon yo, tout movèzespri yo. E kounye an, e kounye an nou pral pale paske nou chase tout move demon. E moun sa yo, ou konprann, y ap fè wonga pou cho a pa mache, e pou son an pa sòti byen, lè pase mizik yo moun tande yon gwo bri nan zòrèy yo. Ayisyen malfektè. Yo malfektè nan tout sans. Oh! Bon kot sa k te gentan genyen la mezanmi nou pa ka pale a mezanmi? Kote sa k te gentan genyen la pou nou pa ka pale de sa? M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa paske m tou di sa. Mwen pale sa m wè nan Facebook. Mwen pale sa mwen tande ki fèt nan Facebook. Sa k fèt nan Facebook rete nan Facebook. E m ap di nou tout moun sa yo gen 2000 moun la ki branche la. E share videyo an paske lè nou pa share videyo an ou konn sa k rive mwen delete nou. E di lè m delete nou se moun ki zanmi m yo. M pa gen 5000 moun sou paj mwen m pa ka menm jwenn 5000 share. E alòske nou tout la m bloke nou tout. Se kòmanse share videyo an la. Pou m pa fè kòlè pase depi wè nou la menm menm gade nou pap share video an e se delete m gentan mete sou nou m gentan vide delete sou nou e m konnen gen anpil nan nou ki branche ki pou tande sak pral pa sak te pase paske e sa ki pase sou Facebook lan jodi an la m te fon kanpe ladann m te di konsa ke m te di ki li non pou l pa vin sou Facebook pou l pale de bagay sa yo paske l pa bon pou biznis li ni biznis Blondine Ferdinand. E pandan ke bagay yo ta fèt te gen yon pakèt bann ti pawòl pale, ti pakèt bann ti pale pa anba. But avan ke nou antre nan dosye an la, m ap di Si Wisly congratulations paske nou wè ke Si Wisly marye e li pral fè vi li. Men daprè ankèt mwen mennen sektè blan menm ta se pou rezidans. Bon, se pete. Sa son lòt, sa son lòt dosye. Se lòt dosye, n ap pale sou sa but maryaj Si Wisly a genlè se pou patnè ki pa gen rezidans, e se pou rezidans bagay yo fèt. Bon, brèf, nou kanpe la nou pa t vin pou sa la but m pase bay ti mesaj lan la e pou moun te ka konprann sa k ap fèt lan la paske Si Wisly marye, se bèl bagay li kite limena yo nan lari a, li kite limena yo sou Facebook ki ap toujou fè limena, li marye. E tout moun ki tande m la fè m konnen si nou tande m la e silvouplè di nou tande mwen. e oubyen voye ti dwèt yo konsa si nou tande m byen e si son an byen sòti kounye an la e fè m konnen. E yes ok bon e zen pete zen pete zen pete jodi an la nou wè Kidy ki moute sou entènèt lan li di w pakèt bann bagay li fè konnen ke Li fache dèske Blondine li menm li fè yon biznis ki sanblab avèk li menm li avèk biznis pa l la. Kote k te gen yon pakèt bann pawòl ki t ap pale, e eskize m wi, e non, li vrèman enposib, li vrèman enposib kounye an la, e accept, li vrèman enposib kounye an la. Mesaj m ap jwenn konsa sou kote. E gwo koze. So, Kidy moute sou entènèt lan, l pale yon pakèt bann koze, l fè konnen ke bon, e Blondine fè yon biznis ki sanblab menm jan avèk biznis li an, e gen yon pakèt bann bagay ki te fèt nan pop-up shop la ke l pa kontan, li mete yon pakèt bann pawòl deyò. Men pawòl se son de pawòl ki t ap pale antre nou, kote ke mwen menm mwen te konnen pawòl sa yo deja. Mwen menm m te pale avèk Kidy, m di Kidy konsa ke menm lè ke moun nan li menm l ap eseye fè menm bagay avè w, eseye pa okipe w de sa. Sa ki enpòtan se fè marketing pou biznis pa w la mache. Moun nan chwazi li kopye w daprè sa w di, se kite moun nan fè afè li, chak moun vann afè pa yo, moun gen dwa vann menm bagay la tou but kwè nan marketing. M te pale avè li, e m te di l non, e pa monte sou Facebook pou l fè live, but li kite bagay yo dejenere, bagay yo gwo nan kè l, li lage yo jodi an. Kote ke nou te vin wè Blondine te vin monte sou live lan tou, diskisyon fèt, medam yo ap pale antre yo, zen pete. Zen pete. Gen moun k ap mande m Ralph poukisa Blondine pa nan pop-up shop la e La Reine ap fè a. La Reine se yon biznisman li ye. On biznisman li ta toujou vle pou l wè kote l envesti kòb li a pou l antre l avèk enterè. Pa gen moun ki pa sansib pou kòb yo. Vrèman vre nou te kòmanse pop-up shop la, di La Reine te kòmanse pop-up shop la paske lè misye pran inisyativ la m p ap ba nou manti se sèl La Reine ki te kòmanse avèk pop-up shop la, li fè konnen ke Ralph l envite m nan sa l ap fè a, paske m p ap janm bliye se te mwen avèk La Reine ki t ap fè bagay yo, nou t ap pale de sa. Kote ke l te mete inisyativ la devan mwen epi m te dakò avè l. Li di m Ralph, Sa w panse ke pandan ke m ap vann afè m nan, si nou envite lòt machann tou vin vann avè nou tou, lòt jèn ki ap vann, lòt moun ki gen bagay pou vann, sa w panse ke nou fè yon bagay together, epi nou rele l pop-up shop, bagay sa yo? M di l, monchè, sa se yon good idea li ye wi. Sa n ap fè? Kòman n ap fè sa? Misye di m, bon, Ralph, men kòman nou kapab fè sa, men kòman nou pap fè sa. Epi se le moman te gen yon epòk tou, yo te konn ap pale avèk Blondine, di l konsa ke men Men la reine genlè ap pale l mal patati patata. M pap janm bliye la reine te fè yon video epi lap pale men spesifikman se avèk yon lòt moun li tap pale men li pa tap pale avèk Blondine. Epi vrèman vre moun panse ke se avèk Blondine yap pale kounye a l di Blondine sa epi kounye a m oblije te kontakte Blondine di konsa ke Blondine se pa avè w la reine ap pale epi kounye a vin fè moun yo pale ansanm. La reine di non m pa tap adrese w ditou e si m tap pale avè w m tap site non w e m pa tap pale avè w. Epi se nan konsa tou, La Reine vin pale de pop up shop la epi kounye an Blondine vin entegre l nan pop up shop la, li di ok l pa gen pwoblèm, l ap fè ba yo mache l dakò. Ok. Blondine dakò pou l antre nan pop up shop la, e nou 3 kanpe nou di n ap fè l New York e n ap tout bagay. Mwen menm, jan ke m kanpe nan pop up shop la, M wè se yon bon bagay li ye. M renmen nèg k ap fè efò. M renmen nèg ki kanpe, ki ap ede yon pakèt bann lòt jèn ki bay chans pou yo met tèt yo deyò. N ap wè sou Facebook yon pakèt bann moun ki eseye di yo genyen, yon pakèt bann moun ki egoyis pou tèt pa yo sèlman, men yo pa janm panse avèk nou menm ki sou Facebook lan. Larèn se sèl nèg ki vini sou Facebook lan ki fè yon bagay kote ke l vle nou tout patisipe ladan l. Kèlkeswa ou t ap vann manba, ou t ap vann kafe, ou t ap vann pen, li envite w vini nan afè li nou fè yon bagay together. Bèl bagay. Pou montre w kote pop shop la pran nesans, kote ke l sòti, Larèn. Vrèman vre nou envite Blondine ladan l, m p ap ba nou manti, Blondine di l pa gen pwoblèm li vle patisipe, jiskaske moun yo antann yo, yo fè sa pou yo gen pou fè, patati patata. Men, pwoblèm ki vin genyen nan sa k te fèt lòtrejou a Nouyòk la, pwoblèm espesifikman Larèn Kidy genyen avèk Blondine Ferdinand, mwen menm, M pa mele nan sa, m pa foure kò m nan sa paske mwen menm m pa machann. M pa envesti nan sa k te fèt lòtrejou a. M pa mete kòb mwen ladan l. Mwen se mwen yon senp atis ke yo envite. M se yon moun ki jis nan pwogram nan. Kote ke li bon pou mwen tou. Paske gen yon pakèt bann fanatik, m te toujou ap di, kòman fè pou yo mit mwen? Èske se yon kote n ap lwe? M se yon bagay m t ap pale lontan. Larèn bay opòtinite an kounye an mwen pran l ke tout fanatik mwen yo vini wè Ralph. M pa gen anyen mwen nan sa, m pa machann. M mann konbyen moun yo te antre, bon. Mwen menm m te vini pou m te wè fanatik mwen yo. Se bèl ti bouk k ap tonbe, se bagay malè k ap fèt. But, si moun nan envesti kòb li, fò l wè kote kòb la ap antre. Fò l wè kòman kòb la antre. Vrèman vre, Larèn pran Blondine Ferdinand pou l mete nan bagay la. Pwoblèm ki vin genyen nan bagay la, Blondine pa pwomote pop-up shop la ki fèt New York la. Li pa pwomote l. Konbyen fwa Blondine li share flyers la sou paj li? Konbyen fwa li pale de sa? Li pa pwomote l. E se pa mwen menm k ap di l, tout moun wè l. Li pa pwomote sa k t ap fèt New York la. Li pa pwomote l. Mwen menm, Larèn pale avè mwen. M pa bezwen nou ki, m pa bezwen di nou ki antant mwen te gen avèk Larèn, but mwen pwomote l. Jiska, jiska mentnan m pwomote l jan m vle. Blondine pa pwomote l. Ok. Larèn ap swiv toujou, l ap wè kòman bagay yo prale. San pwoblèm. Dezyèm pwoblèm Larèn li menm li gen avèk Blondine, li ayè nou pou 6 è pou 9 è nan pwogram nan. Blondine vini, certes, non, 4 è pou 9 è. Pwogram nan t ap fèt 4 è pou 9 è. Blondine parèt, bon, e m pa t anba pou m wè konbyen bagay l t ap vann, yo fè konnen ke li pa vin avèk yon pakèt bann machandiz. Li vini, li fè prestasyon li, l ale. Mwen menm, sa m kapab di nan sa, si vrèman vre moun nan pye w katrè pou nevè, ba l lè l. Blondine deplase lòt bò a anviwon setè 10. Kote ke gen anpil moun ki t ap mande kote Blondine. Blondine vini, li vann li vann sa pou l vann nan, li fè foto epi l ale. Kòman w panse ke yon moun ki envesti kòb li deyò ap kontan? Èske w panse ke yon moun ki mete kòb li deyò pou fè yon cho, li peye w pou fè cho a, li peye w pou prestasyon w, li peye w pou parèt, Epi kounye w vini epi w jis ale. Se pwoblèm sa a Larèn gen avè w l fè konnen ke li p ap sèvi avè w ankò. Paske se yon bagay ki ap pale la men m pa nan ipokrizi avèk pyès moun. M pa t ap janm vin pale sa online ke Kidy ki vin vide tout bagay yo deyò. Kòm li menm li vini li pale bagay yo, m vin fè analiz. Alòske se yon bagay ke m te konnen depi lontan nan mitan nou. M te di konsa ke non m p ap vin pale l. Kidy vini jodi an la, li ekspoze yon pakèt bann bagay sou entènèt lan, fè moun yo mete yon pakèt bann bagay nan tèt moun yo, mezanmi zen pete. So pwoblèm la renn gen kounye an paske Blondine deplase avan lè. E non sans tou m pap blame misye se nèg la li menm li depanse kòb li ou vini yo peye w pou katrè nevè a nevè lè lè a rive w ale. Paske anpil nan nou nou pa gen prensip si nou tap travay avèk blan nou pa ka fè sa paske blan depi l di w tèl lè se tèl lè. Mwen menm mwen te anba franchman e ton e ton e te fann li ye pou mwen. Tout moun ale mwen k rete. Li te dizè m anba toujou m ap bay blag avèk de twa zanmi toujou deyò a, Mila te la, n ap ranse. E se menm se ranse m te vin ranse menm. Se blag m te vin bay, m kontan wè fanatik mwen yo. Yo te di m katrè nevè, bon men menm bay degi. Larèn fin ale, tout moun fin ale. Mwen menm m te anba toujou, e te bò lakay mwen bal la t ap fèt toujou, m p ap ba nou manti, bal la e bò lakay mwen li t ap fèt, m rete m chill. So, vrèman vre bagay la fèt, Blondine manke pwomote l vrèman vre. E dezyèmman, La Reine gen pwoblèm paske Blondine ale avan lè. Twazyèm pwoblèm ki vin koze nan bagay pop up shop la. On moun ou te gen dwa fè sa w vle, pa gen pwoblèm. On moun te gen dwa pran nenpòt inisyativ, li wè w fè on bagay li mache, li fè l. Men, lè ke moun nan vini avèk ideyoloji, li vini avèk ide sa, li vini avèk ide sa sou entènèt, Inikman ou gentan di ou pral fèl tou, li vin parèt tankou ou pa nan ti, ou pap travay an team vrèman vre. Se pwoblèm sa, la reine gen avèw, li gen dwa pa diw sa, m pa konnen. Pase plizyè fwa l di li tap e wap eseye ri li pa pe kòb, but mwen menm m vin la e buzz maker m ye, bagay la tonbe, pa gen sere kras. M pap se kras pou pyès moun. Larèn fache avè w paske ou pran inisyativ lan, ou di ou pral fè tou. Kòman w fè yon moun fè yon bagay avè w jodi an menm ou vini ou wè l grandyoz, ou wè tout moun, ou wè moun ap vann vrèman vre pou w te gentan di w pral fè l ankò, oubyen pou w bay menm non ankò. Alòske, pandan w di w pral fè a, ou rele moun nan ankò, w di l konsa ke, a, ou konnen Larèn, m pral fè l tèl kote, Boston, New Jersey. Moun nan gen dwa fache. Se sa k fè w wè lojik komès bagay sa yo m pa antre ladan l. Gon bagay k rele prensip, anpil nan nou pa gen l ki fè nou toujou nan kont, nou toujou nan zen. Larèn vin li fè pap workshop li, kòb mwen tonbe nan men m pou yon prestasyon, m fè l m fini. Men m pa gen ankenn foli m al fè sa Larèn fè a. N ap salye 3000 moun ki fèk moute la yo, silvouplè screenshot 3000 moun nan voye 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 ale. Ay m mande sèl yo, ou konprann, sa k rele bòz men ka sa k rele making nan. Èske w konprann? Screenshot pou mwen, fò nou wè bagay yo, fò bagay yo kòde. So, e pwoblèm sa Larèn genyen avèk Blondine. Blondine vini, l ale avan lè, li pa rete. Alòske nèg la depanse yon pakèt bann kòb. Dezyèmman,